Men se yon moun ki te moutre w, pandan moun nan te moutre w lan, men moun ki vin anba w lan tou, ba l chans li, ba l privilèj pou l aprann. Demen si l a vin moun tou. Pa kite l nan pote chay la tout lajounen pou l ap di w mèsi patwon. E se bagay Ayisyen renmen, lè l desann vit machin li, pou l fè yon moun kado 1000 goud pou l ap di l mèsi patwon, mèsi bòs. Kretyen, moun legliz, moun k ap priye, ap tann moun ki konn di mèsi patwon, lonje men ba li. Men olye pou n ap lonje men tout tan, di monchè men sa m fè w kado, al fè yon biznis. Al fè yon biznis. Ou ka mete l nan yon travay, mete l nan yon travay. Ou ka ba l kòb pou l al fè yon biznis, ba l kòb pou l al fè yon biznis. Ba l kout men pou l leve. Anpil jodi a, anpil legliz pòv yo mizerab. Se moun, se sa k genyen an l kenbe l pou kont li. Jodi a tout lajan jèn yo, yo nan bank, yo sou kont, yo sou kont an bank moun, sou kont bank pèsonèl. Epi fidèl ap mouri grangou, ap mouri TB. Sa n bezwen chanje lakay nou. E depi n chanje jèn yo, nou bay jèn yo yon lòt fòm, epi Dye menm l ap geri, l ap geri peyi nou, epi l ap sove, l ap sove nou, e l va chita ansanm avèk nou, li va pran plezi nan sa, nan tout sa n ap fè, lè nou gen lanmou nan kè nou. E sa n bezwen genyen. Jèn yo, chanje yo. Jèn yo mande pou n chanje. Met jèn yo yon lòt jan. Sispann, sispann jene, sispann rele anmwe nan peyi, nan men Bondye. E wòch Bondye li di w, ann vire fas nou nan nò, ann vire fas nou nan sid, ann vire fas nou nan lwès, ann vire fas nou nan lès. N ap fè maji. On Bondye, on Bondye, on Bondye ki si pwisan. W ap vire tout bò, nou nan sid, nou nan nò, nou nan lès, nou nan lwès, n ap fè grimas. Yo di w ann kriye, ann rele 7 kout anmwe. Pandan w ap.